desann, misye di l ap vini, m ap gade pou mwen. Men m pa tèlman kwè l. Ap wè si se yon gason total. Ayayay. M abiye la, tann mesye a vini. Waw! Sa m pral kite pou li la? Prepare yon byè pou li nòmalman. M ap chita tann mesye a. Ok. Ouch, kè m an jwa. Waw! Paske dyaspora pa fasil non nan moman sa yo la. Gon dyaspora ki di l ap vini nan moman lajan desann la la. Se yon dyaspora ki pa peng. K ap bay money an mòd anglè yo. Pa pale anglè non. Ah. Ah, baby. Ah. Oh, mon amour, kòman w ye? Kòman w ye, chéri? Wow, gen jacket la k fè w gwosi konsa? Non, ou konnen. Gen lè pa gen anpil fredi. Fredi, fredi. Damn! Viens chéri, ban m pran valiz la pou ou. Ban m met sa toujou pou ou. Ou konn anndan kay la fon ti La cho, men lòt bò a gen fredi. Epi nan avyon an fredi bagay, sa k fè m mete gwo jacket sa. Wow, ou gwosi. Ah! Cheri, ou anfòm? Vye pou mwen. Ouh! Madanm nan bèl tou wi. Mèsi. Ok cheri. Men paske ou konnen m ap vini fò abiye konsa. Wi cheri, se pou ou. Ou pa renmen lè madanm ou bèl? M te tèlman anvi wè w. E mwen menm? Waw, se kon m pa jan kè m ap. Ok cheri, ou konnen m fatige. Asezou. Ok cheri, kisa w ap bwè? Sa w vle, sa w kite mwen? Mon cheri, anpil bagay. M pa kwè w ap ka resevwa tout sipriz ke m gen pou ou. Ok. Oh Bondye, tout sa m t ap chache a Senyè m beni. Beni. Beni w ap beni. Ooh, baby. Oh baby. Li swaf wi. Ou konnen, pa bezwen goute. Ou konn tout bagay. Baby, waw, waw. Di m yon swa cheri, ou pa travay lòt bò a? Pa travay. Ou fè m yon swa konsa? Pa travay. Men travay, men. Men cheri, m di w pa vini, lajan ameriken an desann. Men se pa pou lajan m desann. Lajan desann, fò m vini, madanm mwen. Wi, w ap fè madanm ou kontan tou. Konnen san lajan pa gen anyen. Pa vre, baby? Wi. Malgre lajan desann, cheri. Bay yon stil rete tout byen cheri. Byen wo, byen wo. Waw, depase wotè syèl la. Pa pwoblèm, n ap fè sa n kapab. M kontan sa. W ap fè kè m kontan. Alright, baby. Mete w alèz, cheri. Mete w alèz, baby. Mete w alèz. Nou alèz deja. Nou alèz. Waw. Pye m fè m mal, baby. Pye m mal, malgre m lakay la m fatige, men pye m fè m mal. Oh, m te anvi wè w anpil, m pa konnen kisa m te kapab ofri w ankò cheri, men tout sa k pi chè nan mwen an m ba w deja. Ou pa konnen? Sa k pi chè nan mwen an cheri m ba w li, ou pa konnen? Ou pral redi m. Ah cheri. M konnen, m ap fè w pale, m konnen, fò m di sa, m konnen. M konnen, m ap fè w pale. Ap ranse. Ok cheri. Ou konn fè blag. Ok. Ok. Apre sa, ok, baby, m fini. Oh. Se pa fasil. M pa konn kisa m t ap fè menm. Bon, m pa bezwen di w anyen, si jan w wè bagay yo ye la, ensekirite, lajan desann, ou wè m desann. Ou wè m vin la. M pa apresye sa. M pa ta bezwen di w anyen. M pa ta bezwen di w anyen ankò. Cheri, men pòt la ap frape wi, kisa? Oh, talè baby. Bon mwen kiyès sa kap pèsòn non pase m pa kwè mari fèt vin al pale avèm pale a mari lè sa mwen di kokokokoko. Oh se yon dam te dwe yon kòb pou li wi cheri. Ebyen fèl antre cheri. Bonswa. Bonswa so m te gen randevou avèw pou jodi a m vin chache kòb la. Ok pa gen pwoblèm cheri ti monnen m pou ou. M te konnen w t ap vini jodi a, ou konnen m detès pou ou. Baton w gen avè w ou pa resove, pa vre cheri? Ok. Se konbyen kòb ou te dwe? M dwe l 500 dola. Men ou konnen, m pa gen kòb ban m an goud. Se dola, dola m dwe l chè, dola. Dola? 500 dola se dola? Ya, ya, 500 dola. Ayayay, ou konnen. Dyaspora desann, dola tonbe. Ya. Ale, ban m kòb ou konsa pou ka bagay pi fasil pou moun nan pa nan pale anpil avè w, tande byen. Oh! Ayayay. Moun ki pa vin dyaspora. Sa yo fini. Mèsi bokou. Anben, n a rewè ankò. Anben, ok, mèsi bokou anpil pou pasyans ou. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri, alright. Ok. Alright. Ya cheri, bwè yon ti gout byè ankò. Ou swaf? Ya baby, jan m di w la, m bezwen kòb, m al fè pwovizyon, m al fè shopping. Ou bezwen al fè shopping, al fè. Anben, ou konnen. M pa kite anyen nan pòch mwen, sa k genyen an m tou ba ou l paske e la m ye. 300 dola, sa 300 dola ka fè, tout sa m gen m al fè zong mwen, m al fè cheve m, m al fè shopping, m al fè makèt, met bon ti bagay anndan lakay la pou manje. Ou pot 300 dola ban mwen, sa m pral fè a 300 dola? 300 dola m ba ou a? W ap fè tout sa w bezwen fè ladan l, epi ladan l pou m retounen lè. Oh, cheri, ou deja rete Ayiti la. M deja ret Ayiti. Ou deja ret Ayiti la. Paske, ah, se konsa, nou lòtbò, n ap pran pòz gran chirè nou, nou pran pòz se dyaspora nou ye, sa vle di ou pa wont pou vini a 300 dola w lonje ban mwen. Anplis ou wè sa cheri, ou tou ret Ayiti la. Paske, ou p ap manje la, nou p ap fè anyen. Sa w ap gade konsa a? Banm gade w se madanm. Madanm? Ou pa vin a single pou gen madanm. Konsa moun gen madanm? Ou pa fè nouvèl? Sak pase? Hey! Peyi a cho pitit. Li toujou cho. Li toujou cho? Non, li pa t pandan w vini la. Genlè se ou ki vin avèk pwoblèm sa nan peyi a la. Mwen menm, m pa la ankò non. M ap al Sendomeng. E mwen menm? W ap rete la? Men ban m 300 dola. Ou ta gade m byen pou wè. Ayayay, gade m. Gade m byen pou wè si se fanm 300 dola. Bon, se favè m fè w. M pran 300 dola nan men w. Paske m pa vle fè zewo a, m pran 300 dola. Ou tou rete la tande ti cheri.